Mesye, li pa bon. Lè nou fè sa, li pa bon. Mwen menm pèsonèlman, m ta renmen al nan, m ta renmen al Ayiti. M ta renmen al pran ti plezi, m ta renmen al kreye Ayiti. Men, lè ke nou mete tout moun deyò nan peyi an, mwen menm pèsonèlman k ap pale a, mwen menm, m pa fèt Ayiti. Men, m ta renmen al nan peyi manman m nan. M ta renmen al fè peyi, m ta renmen al travay pou m fè peyi manman m nan bèl. M ta renmen kontribiye pou m fè peyi manman m nan bèl. Men, lè nou kraze peyi an, mesye, nou kraze peyi an. Se nan menm ankò, se pou nou l ap pi mal, wi. Paske banm di nou, lè nou kraze peyi a, tout moun ki gen kòb nan peyi a fin M panse, tande wi, m panse ke, m panse ke li enpòtan, banm yon konklizyon ou ka retounen ankò, gen anpil moun la k bezwen pale. Ok frè m, ok, banm, ok, m pral, banm ale, banm ale. Non, ou ka rete wi, ou ka rete, ou ka repale ankò Morilo, pa m pa di w ale, ou ka ban m yon konklizyon pou kounye a gen lòt moun ki bezwen pale. Ok, konklizyon an se kisa? Konklizyon an se kisa? Konklizyon an se kisa? Konklizyon an se kisa? Konklizyon an mwen menm, m mande pou peyi a gen lapè. Konklizyon an se kisa? Konklizyon an mwen menm, sa m ap di nèg ki gen zam sa yo mesye, e m konnen nou p ap remèt zam. De fason m konnen n ap remèt zam se simityè oubyen prizon oubyen tou fas kare a lapolis oubyen lame whatever sa l te a m konnen nou p ap remèt zam men mesye kòm nou di konsa nou kreye yon bagay ki rele viv ansanm sispann touye ti malere ti malerèz yo bay malere yo yon chans bay dyaspora ki nan entènasyonal la yon chans pou yo antre pou yo vin wè fanmi yo ok se sa m ap mande nou paske peyi a pa ka fini konsa mesye la repiblik dominikèn ki kole ansanm avèk nou, nou pa wè kòman y ap fonksyone, nou pa wè kòman y ap devlope, nou pa wè kòman peyi yo ap bèl. Ok, Morilo, fò kite l pale tou, Morilo, w ap pale pou yon bon tan la, ou wè nèg la gen pasyans, li tande w. Ok, m ap kite misye pale, m ap kite misye pale. M tande w Morilo, m konnen, m konprann ou, men fò kite l pale tou, pa gon moun ki janm tande l di w anyen nan sa w di avè l yo la, ou konprann? So, timoun Kanaan, Martelly talè, ok, pa gen pwoblèm son of God. Timoun Kanaan, kisa w panse de tout sa Morilo sot pale avè w la yo? Daprè ou menm, kòman w t ap tande l? Paske, e, li t ap pale wi, ok. Bon pou ki rezon, lè yon moun soti yon kote, èske tout moun nan zòn nan, kisa nou ye a? Non, ou sot di yon bagay la, timoun Kanaan, m wè tout moun inyore. Tout moun inyore yon bagay ou sot di la. Ou sot di ke nan Bwa Kale, ou pa gen pwoblèm si se youn nan chèf gang yo, oke, ke Bwa Kale pran, oubyen youn nan gwo tèt yo, yo bay Bwa Kale, youn ki fè mechanste a vre, ki komèt krim nan vre, ou konnen se yon jistis y ap bay. Men pwoblèm ki poze, se lè yo jwenn yon moun ki sòti nan zòn kote yon bandi rete, l ap viv nan menm zòn nan, yo jwenn li, yo pran l avèk dokiman l ki ekri ke l sòti nan tèl zòn ki gen tèl bandi ladan l, yo pran l, yo tiye l, se sa k pwoblèm ou. Se pa sa w sot di m talè a la? Timoun ka. E, gon bagay, oh, timoun Kanaan tonbe mesye, timoun Kanaan tonbe. Moun yo met la, tapote live lan, pataje l mwen silvouplè. Paske ekran vin tou nwa, tapote pataje mwen silvouplè. Bandi Letènèl. Nou gen taliban anlè a la tou wi mesye, paske se sot nan youn antre nan lòt li ye, taliban anlè a tou. Bandi Letènèl. Wi frè m. Yeah, èske ou ka ban m yon mosyon silvouplè? Fòk timoun Kanaran ta monte anlè la wi. Ou mèt mosyon e pou ou li ye Mateli. Ok, m ka pale. Fòk timoun Kanaran remonte anlè a la. Ou mèt ale. Sèm Favè tande m wi, tande m wi. Ok, mwen salye nou tout nèt, m espere nou tout byen. E m kwè nou byen paske nou menm nèt nou pa janm pa byen mesye. Mezanmi, m kontan pou m avèk. Non, m konnen nou pa janm pa byen mesye. M konn sa m di. An nèg yo toujou byen, tèt chaje mesye. Donk, m salye nou tout nèt e m kontan pou m ap pale oubyen tande ekip ki fè pati Viv Ansanm lan. Mwen toujou ap swiv e m toujou ap tande, sitou pou pòt pawòl Viv Ansanm nan ki se Barbecue, Jenòm Cherizier. E ki toujou gon pakèt bèl slogan. Alò eskize m si m di slogan wi, paske nan tout bèl pawòl yo pa janm gen reyaksyon. Mateli talè, m ap remonte, talè Mateli, m ap remonte timoun Kanaan nan ekran an, Taliban ap monte nan gran ekran aprè paske li k t anlè a nou potko fin pale avè l, m ap remonte l ankò l te tonbe. Tapote pataje pou nou silvouplè paske live lan ap tonbe, silvouplè. Tapote pataje. Ou mèt ale Mateli. Ok. E nòmalman, sa k fè m ap toujou di se yon pakèt bèl slogan paske pa janm gen reyaksyon. Alò mesye, m ka konprann nou tande anpil deja, nou wè anpil paske m panse chak nou fè live toujou gen yon pakèt moun k ap sansibilize. Sitou pou moun ki nan dyaspora a, yo toujou ap sansibilize. N ap tande m wi? N ap tande w. Ya, yo toujou ap sansibilize nou. Men mesye, m panse ke, e m ap di nou sa avèk tout franchiz mwen, ke m panse ke nou se lòm e pitit moun ki fèt nan geto a, e se nan geto a n ap viv. Pitit pèp ayisyen tèt grenn, menm jan avèk mwen menm. E jan m ye a. Jodi a, nou, depi lè nou te fèt, nou pa t fèt ansanm avè yon manch zam nan men nou. Men, lè nou vin ap grandi, nou jwenn kèk moun ki enfliyanse nou e ki fè jodi a nou kapab gen zam nan men nou. Alò, m pa la pou m kritike e m p ap janm kritike yon moun ki gen zam nan men l paske mwen menm, si m pa gen zam nan men m tou, se paske Bondye fè m gras, m pa genyen l. E m pa t leve nan yon zòn tou kote ki te gen bandi, e ki pou te kapab enfliyanse mwen menm. Alò, nan sans sa a, mwen di Bondye mèsi. Se youn nan rezon ki fè m pa ka kritike yon moun ki genyen l. Men, m kapab di yon moun ki genyen l tou, ou pa dwe kapab, ou pa ka ap itilize l kont frè w. Kiyès ki frè w? Se tout moun ki sot nan geto ansanm avèk ou. Pa egzanp, m ap gade yon krim ki pase nan Latibonit. Se toujou menm pati moun ki fè viv, ki fè pati Viv Ansanm yo. Pandan n ap preche lapè, pandan n ap di wi, nou bay dyaspora a chans pou yo tounen lakay yo. Pa egzanp, mwen menm ki gen 2 pitit nan peyi blan an, konsa m kapab di l, nan peyi moun. M ta anvi mennen yo yon jou, yon bon maten konsa m te kapab leve m di, a bon m pral Ayiti paske m anvi wè fanmi m. M pral Ayiti, m pral moutre timoun mwen yo kote m soti. Men koz bandi avèk zam, m pa kapab ale. Ò, èske sa se yon fyète pou peyi m? Èske se yon fyète pou frè m? Èske se yon fyète pou sè m yo? Non, se pa yon fyète e se pa yon bon. Alò, mesye, m panse nou pa ka, nou, kèlkeswa kantite nou ta ye, nou pa ka pran tout yon popilasyon sa nou dakò pou yo rete egzile peyi a, sèl pou nou fè boujwazi Ayiti, silvouplè, tapote pataje. Sèl pou nou fè boujwazi. Emilis, fò w ban m yon ti rezime, ou ka ret anlè, ou ka kontinye pale, paske nou gen anpil moun la ki poko pale, ok? Nou, m panse se yon kesyon. Ok, dakò, dakò, Paske misye ale a la, li pa la pou n fè dokimantè ansanm avè l. Tande byen, mesye. Dakò. Zepe, Zepe bezwen monte anlè a wi. Zepe rele nan apèl la. Ok. Egal la mesye, èske nou dakò pou nou, sèl pou nou fè laboujwazi santi Ayiti plezi e nou dakò pou nou egzile tout pèp ayisyen an ki se menm san ansanm avèk nou? Pou nou fè yon politisyen plezi, pou l satisfè tout ras fanmi li, nou dakò pou nou mete tout yon pèp ayisyen deyò o nou mete yo nan esklav, kòm m kapab di yo esklav nou. M kapab di l nan sans sa. Alò, pou mwen menm, m wè se pa yon bon. Men kesyon kounye a m ap poze ansanm avèk nou mesye. Kòm se nou ki otorite Ayiti, paske m wè gen bagay m ap gade Lanmò 100 jou ap fè ann Ayiti, se Leta k ta dwe fè l. Lè m gade m wè sa Babekyou ap fè tou, m wè se bagay Leta ta dwe fè. Alò san m pa di lòt yo toujou. Alò nan sans sa mesye, kòm m wè nou jwe wòl leta, èske nou pa chwazi bay dyaspora oubyen pèp ayisyen an tou k ap viv ann Ayiti a yon chans e se si sa yo menm nou menm k ap viv nan dyaspora a, èske nou pa chwazi ba nou yon chans pou nou al vizite peyi nou, pou n al fè yon bagay nan peyi nou, menm jan an isit, e nan peyi etranje, nou achte yon apatman oubyen nou fè yon, nou achte, nou fè yon kay nan tou sa. Èske nou pa dakò pou nou ta bay dyaspora a chans pou l al Ayiti, pou l al envesti tou, pou l sispann envesti nan peyi moun, fè peyi moun bèl pandan l ap resevwa desepsyon sou tout sa ke l ap fè nan peyi moun nan? Mesye, èske nou dakò, nou pa dakò pou nou bay dyaspora, answit pèp ayisyen an swa, yon chans pou yo viv ak kè kontan nan peyi yo? Mesye, se sa m t ap di, Bondye beni nou. Se kesyon sa w poze Timoun Kanaan. Timoun Kanaan, son of God talè wi. Ou pral pale aprè Emilus. Wi, Emilus se gentan repoze kesyon l lan. Ki repons ou genyen pou Emilus la, Timoun Kanaan? Ah, m pa gen repons pou li non. Aben, si w pa gen repons pou li, Taliban, ou pa gen repons pou misye tou? M pa konn si Taliban ta vle reponn kesyon nan, but. Mesye! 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 Kesyon m ap poze w, m ap mande w kot jenerasyon 2000 a 2004 ki te la? Sa vle di nou ka pale de mesye ki te la avan nou yo. An nou pran, an nou pran nan Non, men Frè Saris, Frè Saris, ou pa ka kouri poze l kesyon an konsa, fò ta poze l kesyon pou w konnen laj li anvan, pou paske w gen dwa al poze l yon kesyon l pa menm konn tan sa w pral pale l de li a la. Fò l ta mande l, fò l ta ba w yon ti idantifikasyon de li menm anvan. Se jis non l ou wè la, Taliban, men ou pa konnen ou jis. Ou wè nan sans m ap eksplike w la? Mèsi, mèsi. Ok, e bon, Taliban, m pa vrèman mande w laj ou egzat paske nou konprann sosyete a gen dwa, ou gen dwa parèt yon ti jan jenan avè sosyete a. Men Taliban, èske ou ka fè yon ti prezante nou plis de ou menm silvouplè? Tankou ban nou ki ane donk ke w fèt, epi kote w ap viv, èske w se yon vrè Ayisyen? Èske w se yon moun ki renmen Ayiti jan ke w renmen pwòp tèt pa w? Oh, se ou renmen Ayiti. Mwen renmen Ayiti deja, monchè. Monchè, m pa renmen Ayiti non, frè m. Se ki kote w soti, mesye Taliban? Site Solèy. Ok, bon, Site Solèy blòk mwen, malgre tou. E Taliban, an nan moman la, èske w anviwon, e, bon m di 20 a 20 a 29 an? 19 an. Ou gen 19? Talè, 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 poko. Ti John! Retounen l ankò. Kanpe la wi, frè Saris. Ou wè sa m t ap di w la? Kounye a, yon timoun 19 an w al pale l de tout bagay sa yo la, se yon timoun ou gen dwa wè nan zòn nan, l te pote zam nan, se pou l te sove lavi l, se pa presyon l te pran zam sa. Vwala, Ou pa konn depi a ki laj li nan gang. Ou pa ka just poze l yon kesyon ki ka sipase l. Yon timoun misye, kounye a, a laj misye di w li gen an la, ou ka konn ki kesyon ou ka poze l, ou ka konn ki limit ou ka pale avè l kounye a la. Ok, monchè, mèsi bokou. Talè, talè, frè Saris. La pa yon moman de repwòch, yon moman de, oh, de sa w te fè m, de, yon moman de trankilizasyon. N ap poze kesyon pou nou konnen, mesye, kisa k ka fèt? Kijan sa fè nan men nou? Poze nèg la kesyon, se pa analiz li bezwen nan men nou la. Paske sa k pou fèt pou l ta, tan analiz la gentan pase lontan gen sa. Li pase. An nou pale de kisa k ka fèt pou nan 2025, 2026, 2027, pou Ayiti pa jan l ye an 2024 la la. Se tou senpleman sa, mesye. Un temps perdu ne se rattrape jamais. Nou jwenn nèg yo la jodi a la pou n poze yo kesyon. Ou pa ka kenbe tan, ou pa ka kenbe tan frè m. Tan prale kite nou. Ok, ou mèt ale frè Saris. Ou mèt ale wi. Nou pa de jounalis, nou se Ayisyen ki ap panse pou n ta wè Ayiti gen yon lòt figi devan je lemond. Men Taliban, lè n ap gade nan nivo entènasyonal yo, mesye, vizaj Ayiti sal anpil. Lè m di vizaj Ayiti sal la, sa vle di ke nou tout ki sal. Frè Saris, ban m yon ti moman m poze Taliban kèlke kesyon. Talè. Taliban, ou pa may si m poze w kèlke kesyon? Mèt ale, frè m. Ok. Depi konbyen tan w nan gang? Dezan. Dezan. Sa vle di pandan ou rantre nan gang a 17 an. Kisa ki te kòmsi enspire w pou te antre nan gang? Ah, anpil bagay frè m. Anpil bagay frè m. Anpil bagay. Èske w ka ban mwen kèlke? Ou ka ban dekrive kèlke pou mwen, menm si w pa ka ban m anpil, alis ou ka ban mwen de twa. Frè m. Yeah, m ap tande w Taliban. Bon m di w. M ap tande frè m. Depi a 12 an. Ey, ey, Ti John retounen l ankò. Depi a 12 an kisa? Marini money papa. Ok. Mwen chwazi. M te fin moute Kwadèboukè, nan bagay de plante, fè jaden, fè chabon, tout bagay. A, moule, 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 moule. Mwen vin gen 17 an. Nou wè jan bagay la dewoule pou mwen an frè m? Di en. M pa ka ret konsa non. M antre nan 400 mawozo. Youn pa bon pou mwen. M travèse nan vilaj bò kot Izo. A, m arete, m fè yon de twa mwa bò Izo a. Ata m travèse Kanaan, m travèse vin jwenn Gwo Lwa. Lè w rive kot Gwo Lwa, w tou alèz? M poze m la, m alèz la. Enben oke. Sa vle di ke nan ki klas ou te rive? Paske ou di ke m pa, nan ki klas ou te rive? Nan setyèm ane m rive. Setyèm ane. Menm fè m pa, m konpoze sizyèm ane m al fè setyèm, menm fè m pa gentan fè l, m vin bay kòb pou m peye lekòl la ankò, yo mete m deyò. Lè m vin esplike, non nan senkyèm ane, yo mete m deyò nan senkyèm ane lekòl, deyò lekòl la. Lè m vin esplike m bay manman, m bay papa, yo kite m fè sizyèm ane a, yo pa kite m fè setyèm ane a. Ok, pa gen pwoblèm. So, men kisa m vle nou konprann jodi a la. Ekoute byen mesye dam lasosyete. Men sa nou bezwen konnen, ideyoloji ki dèyè zam sa. Èske w tande kounye a la a, Taliban li menm li di w ki rezon ki fè l antre nan gang. Li gen kran l di w klè. Li pa gen manman, li pa gen papa. Sa vle di, li se manman tèt li, li te papa tèt li. Se yon timoun ki t ap batay pou l bay tèt li libète. Lè tout kote l vire l pa bon pou li, paske peyi a pa ba l, li pa ka al lekòl, li rive nan setyèm ane, li pa t ka kontinye. Si w te gen yon peyi kounye a la a ki te konn ankadre òfelen, ou te gen taliban ki te fèmen paske l pa t gen manman, l pa t gen papa, yon kote, kote ke yo te ka pran yon edikasyon, li te ka al aprann yon metye demen, jodi a la a 19 an, m pa kwè se a zam li t ap kanpe pou l pase fè eksperyans nan tout gang sa yo. Se ideyoloji sa yo m bezwen nou konprann jounen jodi a la a. Gen nèg ki nan antre nan gang, depi l piti l fèt tou kriminèl. Sa nèg sa l fèt pou l kriminèl menm. Se sa k fè lontan te gen anti gang, te gen yon seri de kote lapolis te konn arete nèg sa yo pou toujou fèmen yo. Gen nèg ki antre nan gang nan tou, se nesesite k fè l antre l. Gen nèg tou ki antre nan gang nan paske l wè nan zòn nan, si l pa antre nan gang l ap pèdi lavi l. E gen nèg tou ki antre nan gang nan tou, se fanmi l yo te fè mechanste. Ok, polis te gen dwa tire fanmi l oubyen tire papa l, pou revanj, li fout antre nan gang. Sa vle di nou gen tout kalite moun ki antre nan gang. Ou pa ka di m pou pral pran gang pou ap di m ou pral fizye tout moun ki gen nan gang. Sa son bagay ki enposib dan le mond antye. Ou pap ka kra, jan gang sa ye an Ayiti a, li pap fout ka kraze mesye. Li pap kraze konsa. Li pap kapab. Non, fò m bay moun yo, paske se sa m vle konnen. Men kounye a, ti piti a di w, san manman, san papa menn, setyèm ane. Si w te gen yon peyi ki te gen yon gouvèneman menn, èske w panse piti a pase, jan l pase nan gang yo, e lekòl li te dwe pase l pran etap sa yo? Li pase nan gang sa anyen pa mache. Ou te gen dwa l te tèlman entèlijan, nan setyèm ane a l te antre nan uityèm ane l tèlman entèlijan, yo sote l! Nan dizyèm ane o wadèvè matènèl, li rantre nan klas la yo sote l tèlman l te entèlijan men se nan gang nan l al antre eksperyans lan paske se sa fout peyi a ba li menn. Bann kochon mawon sa yo se sa yo bay menn. Pou yon timoun gen 8 an l gen zam nan men l, ou panse timoun nan pran zam sa a konsepsyon l? Se sa k fè m te di, nan bagay Bwa Kale sa, gen de timoun ou jwenn, ou pa sipoze fout rache timoun nan nan ekran televizyon menn. Bandi Letènèl. Nou bezwen konn ideyoloji nèg yo menn. Gen nèg se kriminèl li ye menm menn. Men pa tout nèg, gen nèg gen dwòg la k fè l tiye moun, gen dwòg nèg la pran, se moun pou l tiye. Gen nèg la k al ka pran an kay dyab la pou l tiye moun. Bon pran an tou gate l li vin kriminèl nèt, pa gon jou l leve l pa ka pa tiye moun. On nèg konsa fò nan fucking prizon. Bandi Letènèl. Bandi fò pa twò egzajere non, fò pa twò egzajere, ou konnen mwen gen anpil respè pou ou, talè, talè zanmi m. Bandi konnen l ka akòde m yon ti mosyon. Fò pa twò egzajere, ou konnen m gen anpil respè pou ou. E fòk nou pa pran, e fò nou pran kontèks la nou ye aktyèlman, fò nou pa pran nan, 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 nan Alex, fò wè gon, Alex, se dlo sal ki bay mayengwe menn. Si se fucking men nèg yo fon batay. Se pou mwen menm Alex. Ta e dlo sal ki bay mayengwen Alex. Tankou peyi a nèg yo pa met anyen vre pou jèn yo menn. Nèg yo pran zam yo vre yo fizye moun yo fou pakèt mechanste, yo fucking kriminèl vre, yo gang vre, yo fè tout bagay mal la vre. Men ki fucking sous bagay la menn. An nou fè yon bagay aswè a la. Ok. La, pou nou pale serye. Si nèg yo vrè nan tout sa y ap di yo la, m p ap di menm jan tout moun se tenten y ap pale bagay. An nou fè yon bagay aswè a. Se pa XY non. Se nou wi. An nou fè yon bagay aswè a. Si nèg sa yo vle, mesye, mwen menm mwen prè. Mwen gen, m di yo deja, gen bagay k ap fèt Ayiti la. Mwen prè pou m akonpanye yo, pou m fè yo jwenn yon fason, yon kanal, yon kanalizasyon pou yo soti kote yo ye a. Fò yo fè yon efò. Fò yo fè yon efò. Paske li prèske twò ta. M kwè sa se rezon ki fè yo deyò la ki fè nou ka jwenn yo pou n pale avè yo, Alex. M kwè se rezon sa ye, paske ban m di w yon bagay. M kwè se rezon sa ki fè nou ka pale avè yo jodi a. Mezanmi. Alex. Kana ou mèt pale. M ap tande, m ap tande nenpòt moun, m ap tande l. Tapote, tapote, live la, tapote la, tapote. Mennen nou kote nou dwe ale. Se sa mwen menm mwen bezwen. Men lè se pèp la n ap teworize, sètadi li vin san sans. Nou vin se tèt nou nou fè mal. Alò, dakò. Ok, ok minis, ou konnen w te pale deja, nou gen lòt moun la ki pou pale tou. Sa w panse? Yeah, yeah, yeah. M bay pase deja, m bay pase deja. Bay ZP aksè silvouplè, nou vle tande ZP. ZP, sa k ap fèt? Bay ZP, bon m met ZP anlè a non. Taliban m ap remonte w nan gran ekran ankò. Bon m met ZP anlè a. ZP sa k ap fèt? ZP genlè pa menm bò telefòn nan menm. ZP èske wap tandem silvouplè nou ta renmen tande vwaw ZP vèsyon kòman sa ye kote ou ye menn ZP èske ou la ZP bon anfèt kòm kòm ankò e taliban la m pa konn si ZP la mesye sa ke m vle di nou m vle motive nou yon fason mesye banm di nou wè lè n mouri pou yon koz nan peyi nou li ankò pi bon olye ke n mouri nan apesi Pandan ke nap tann ZP pou di kèk pawòl avè nou, banm pale avèk Taliban kap ki gen aksè tande n. Mesye, lè w vin nan yon peyi ou pase w viv, ou vin sou tè a ou viv, ou pa regle anyen. Sa vle di w ale, nou ret nan listwa swa negatif oubyen ou pa regle anyen. Mieux vaut ke w pat vini frè m. Bay peyi a, bay tèt ou yon opòtinite, sèvi peyi w yon fason w ka sèvi l. M pa konn si w konn sa m di w la, sèvi peyi w. Sa vle di kisa? M pa pral mande w pran konsyans, di bon depoze zam. Non! Men gen bagay ki ka fèt mesye. Gen bagay ki ka fèt paske peyi a anvi viv, ou menm ou anvi viv, moun anvi viv. Sa nou panse si peyi a ta chanje epi mòd de vi an ta chanje pou nou, san ke nou pandan ke n ap wè yon fiti, n ap wè 2030, 2035, 2036. Paske wi nou konnen nou tout fèt pou n mouri, men mesye olye n mouri de yon fason pa pirman e tipikman negatif. Paske mesye, jenerasyon pa m nan pèdi tou. Pa bandi a pèdi, pa nou an pèdi. E sa k ap vin apre pa nou ap pèdi la mesye. Wi se nou menm ki anlè la. M pa pral di nou pou n al pale avèk gran bòs yo, al pale avèk gran chèf yo mesye. Men ban m di nou mesye, nou ka eseye konprann. ZP sou la fè n tande w. Fò n tande w ZP paske mwen ap moute desann. Wi mesye, nou ta sipoze pran yon konsyans kote ke nou di bon, oke, gran bòs yo, e jan nou wè peyi a prale la, nou vle pran yon lòt liy. M pa pral di nèg konvèti, sa vle di m di nèg konvèti kite sa w ap fè a kouri vin chanje, non. Men nou ka pran yon lòt liy, li pa janm twò ta. Li pa janm twò ta pou fè yon bagay ki byen, yon bagay ki pozitif. Sa vle di kisa? E m konnen l difisil. M konnen zam ki nan men nou an se itilize yo te itilize nou pou yo mete l nan men nou. Moun ki mete l nan men pa vle wè nou la vrèman mesye. Men nou pa vle di nou vle djòl zam sou moun. Men mesye, nou ka fè, nou ka pran desizyon k ap pi bon pou nou. Menm moun nou wè k al dèyè Kenya pou nou, se menm yo ki ban nou zam yo, daprè sa nou di. Daprè sa nou di. Ok, kite Taliban reponn nou mesye, Taliban gen bagay pou l di, depi li ouvri mikwo l sa vle di l gen repons pou l ba ou paske w t ap pale avè l right. Taliban sa w gen pou w reponn Emilis la? Taliban. Pou yo rekonèt yo se esklav tou a zam sa, pou yo wè yo pa lib tou, pou yo plen bouda nou a boulèt tou, anndan peyi a. pou yo plen bouda nou. Ni nou menm ak tout polis gang ki akonpanye nou yo. Bann vòlè, bann visye. Ou rantre 100 kontenè zam anndan yon peyi, ou fout bay yon pakèt ti jèn zam, olye w ba yo liv, olye w t achte ekipman agrikòl pou te rantre anndan peyi a, ede peyizan yo mete angrè nan tè a pou yo te plante pou pwodiksyon yon peyi, kòm leta, pou gon biwo leta kote ke w ap bay peyi a manje, tout bagay sa yo, lè w fè prizon an, met lekòl ladan l, nèg la t antre sòt, fè l sot nan prizon a yon lespri. Bann enbesil, bann moun sòt, nou kraze peyi a, nou fout pran nèg la ki te vòlè yon zaboka, n al fout fèmen l menm kote a yon nèg ki te tiye 10 moun. Nou fout pran nèg yo, nou mete yo lopital, nou pa janm ba yo medikaman, bann enbesil. La nan Amerika, lè yo mete nèg yo nan prizon, yo ba yo medikaman, menm nan manje y ap ba yo. Ou pa ka fout yon pil gason fèmen yon sèl, yon pakèt kote ou p ap ba yo medikaman. Lè yo kòmanse bande anndan e masisi yo pral fè. Fò w ba nèg yo medikaman pou tanpere yo. Ou pa fout fè anyen anndan peyi a. Ou fout kraze peyi a. Tout anndan peyi a, anndan prizon, masisi. Nou se masisi nan gouvèneman. Nou fout lage zam nan men ti jèn yo kounye a. Nou kraze moral yo pou yo kraze peyi a e pou yo fout vire zam nan nan fout bouda nou. Nan fout bouda nou. Bann malfektè, bann kochon kreyòl. M fout rayi nèg sa yo avèk tout kè m menn. Tonnè boulèt mwen aprè m fin wè foto piti sa la menn, m rayi nèg sa yo a tout nanm mwen menn. Bann vòlè, bann visye. Bandi banm di yon mo bandi, bandi banm di yon mo. Gade nan peyi yo tande ekskize m wi nan peyi yo depi a 13 ans m kite Ayiti 1989 Li ilegal pou yon timoun nan gang ok yap mete yap yap manman pitit sa ap gen pwoblèm tout timoun sipoze al lekòl poukisa se nan peyim pou yon timoun pa lekòl pou timoun nan se nan gang li ye yo yo bay e anbasad ameriken anbasad lafrans Taliban pran anbasad kanada. mikwo. Taliban pran mikwo. Bay bay Map pran Taliban wi map montel kounye a la. Bay Michel Martelly zam nan epi Michel Martelly pote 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 zam nan ba yo ok on timoun 19 ans konsa gade on bèl timoun pit sa te ka pitit mwen gade on bèl timoun gade jan on lavi on bèl timoun ap gaspiye. Banm ajoute pou ou, Joran, bandi, mesye, èske nèg ki vòlè lajan petro karibe yo fè plis krim ke nèg sa yo jodi a? Nèg ki te nan palman de 2017 a 2022 yo, èske yo fè plis krim? Èske nèg sa yo fè plis krim ke yo? Nèg ki te nan la primati, yo fè plis krim ke nèg sa yo, mesye? An nou pale non. Nèg ki nan DG yo fè plis krim. Èske nèg k ap tire a fè plis krim ke nèg ki bay zam nan? Èske fè plis krim, Èske nèg k ap tire a fè plis krim ke nèg ki bay zam nan? An nou imajine w, imigrasyon pa fonksyone anndan yon peyi, anyen pa fonksyone, ou bezwen yon sèvis nan dcpj, lajan, imigrasyon nenpòt sèvis, mwa 22 jou, èske ti mesye sa yo fè plis krim vrèman? M pa pale, m pa pale pou yo, m pa vin defann yo, m pa avoka yo, men mesye, an nou pale antre nou menm. M pa pale, m pa pale pou yo, m pa vin defann yo, m pa avoka yo, an nou pale pou yo, an nou poze kesyon ki klè yo, kesyon ki reyèl yo. Taliban gon bri. Taliban, taliban gen lè gon koupi. Bandi, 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 bandi. Taliban, taliban.